Mete men sou kè w fwa plis. Di ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Yon twazyèm fwa. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Tout mete men sou lestomak nou, Bondye, souple. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Mete men sou lestomak mwen, di wi souple. Lestomak, lestomak. Men lestomak. Mete men sou lestomak mwen di nou. M ap refè l ankò, jiska sèt fwa. Bondye beni nou. Amèn. Se wi w ap pwoklame Seyè, tande nou wi. W ap pwoklame l kòm wa nan vi w. Bondye beni w. Amèn. Jan de moun sa yo, dyab pa ka fè yo anyen non. Li gen yo an dife yo ye. Dyab pè moun sa yo. Èske nou la avèk mwen? Amèn. Si w pè fè li, m pa kont ou. E paske ou konnen ke ou pa vle bay Bondye lavi w. Bondye beni w. Amèn. Ok. Ala bon, mete men pa vre? Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Pou twazyèm fwa. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Depi se moun ki te gen lwa nan tèt yo, lwa p ap kapab nan tèt yo ankò. Amèn. Depi moun ki te posede ap jwenn liberasyon nan deklarasyon sa yo. Amèn. Pa gen moun k ap rete posede nan deklarasyon de la parole. La parole c'est l'épée. Se li ki epe a wi, Efezyen 6 vèsè 10 la kontinye a. Li ki epe a wi. Li ki epe a, la parole est comme épée, épée de la parole. Katriyèm fwa, ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Yon senkyèm fwa, ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Yon sizyèm fwa, ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Nou k ap libere. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Ala bon sa bon pou mwen ki gen Senyè a pou Bondye mwen. Leve men w di pou Bondye mwen ye. Pou Bondye mwen ye. Ou ap chante sa. Pou Bondye mwen ye. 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 Aplodi le Seigneur. David kòmanse dans le Psaume 54, le verset premier. Li di, Beni swa Letènèl, mon Dye, ki vèse men ou anba, men dwat a la batay. Se ke se Letènèl ki montre l kijan pou l batay. Pou l batay. Bondye beni yo. Amèn. Se Letènèl ki antrene David. E nou pral wè lè Bondye antrene yon moun, kòman sa pase. Bondye beni yo. Se li ki antrene David. Nan kreyòl la di ke louwanj pou Bondye, se li ki montre m. Se li ki montre m louwanj Bondye, se li ki pwoteksyon mwen, se li ki montre m jan pou m goumen, se li ki pare pou m al nan batay. Tande byen. Epi lè l fin tande pawòl sa yo, aprè tout pakou ke l fè, menm kote a yo te fin pare l lan, li konte sou dife menm kote an tou. Pandan l ap fin di pawòl sa yo, menm kote an tou, David konte sou dife de Letènèl. Si w ap swiv byen, si w ap swiv byen, David rive dan le vèsè 4, l ap di ke, l ap di ke, moun, se kisa moun ye pou w ap fè tèt ou travay pou yo konsa? Kisa w ye menm pou w pran ka yo konsa? Le vèsè 4, Moun tankou lafimen, lavi yo tankou nyaj k ap pase. L ap reyalize nou pa merite pou Bondye ap pran swen nou konsa. Se yon privilèj. E se pa san rezon sa nou sa chante. Se yon privilèj pou mwen adore. Papa fidèl, Papa fidèl. Amèn. Kanpe la. Se ke nou pa merite l. Gen bagay Bondye fè pou ou. Li bon pou rive yon kote pou reyalize ou pa merite tout gras sa. Se yon privilèj. Se yon favè pou mwen, pou mwen adore Papa fidèl. Amèn, wi. Papa fidèl. Se yon favè pou mwen pou mwen adore. Se yon favè pou nan plas sa. Se yon favè pou la. Valè moun nan peyi yo, valè moun nan fanmi yo, valè frè, valè sè, se dyab y ap bay monchè. Mwen sa fè pou fè nou gras. Pou byen frè sa pou adore le Seyè, adore le Seyè. E David, li rive yon kote kounye la. David, il est vrai ke l konnen l prepare pou l al batay. Men sa pa anpeche David kontinye konte sou dife Bondye, sou lamen dwat de Letènèl, sou gwo pouvwa ke Bondye genyen. Li di ke, Seyè, bese syèl la, desann, manyen mòn yo, fè yo fè lafimen, voye flèch ou yo. Bondye beni nou, wi. Bondye beni nou, wi. Tande byen. Ou wè men David. Ou wè men David. Men se Dye k ap travay. Se men David ki parèt. Men se Dye k ap travay. Se sa k fè l di ke beni swa Letènèl mon rocher ki egzèse mèvèy o konba. Se men ki parèt, men se Kris ki tra. Se Dye ki tyen lepe e deside le konba. Se nou ki la, men se Kris k ap travay. Pandan David di, Seyè, bese syèl la, desann, manyen mòn yo, fè yo fè lafimen, voye flèch ou yo, fè lènmi yo kouri, fè yo kouri ak kout zeklè. Bondye beni yo. Amèn. Li di rete nan syèl la, lonje men w pran. Bondye beni yo. Kote Bondye ye a, li gen pouvwa pou l retire w nan sa w ye aswè a. Bondye beni w. Bondye gen pouvwa pou l retire w nan sware an. Paske se li gen pou wa. Se li gen pou bèje. Se li gen pou mèt. Ebyen donk, dans 1 Samuel chapitre 17, Israël prale anfas Goliath. Se kiyès yo voye? David. David, on ti tèt kanè, tèt kannèl, on ti retrè. Nou kapab gade li kòm yon mizerab pou lòm, men on sèvitè de Letènèl, on òm de Dye. Lè ke David parèt devan Goliath, nan chapit 17 la, nan 1 Samyèl lan, depi le vèsè 40 a kontinye, lè nou gade vèsè 43, n ap wè kote ke David gad Goliath e l di David konsa, Èske se yon chyen mwen ye pou w ap vin sou mwen ak yon baton nan men w? Donk, li fè l konnen ke l ap touye David, epi kadav David la, se zwazo nan bwa k ap manje li. Li di, tande byen wi, David di konsa ke, genlè se yon chyen mwen ye, pou se avèk yon baton w ap mache sou mwen. Epi li pran non bondye l yo. Bay te zidòl li yo pou l modi David. Apre sa, li di ankò, Mwen pini ou vanse sou mwen pou ou wè si mwen p ap pran kò ou pou m bay zwazo nan syèl yo avèk bèt nan bwa manje. Men pawòl Golyat di ak David, paske l pa wè nan David youn ki kapab mete do l atè. Men Golyat bliye, se pa David k ap travay, men se Dye k ap travay. Paske David antre sèvitè de Dye. David travay nan jan Bondye itilize li, paske pawòl David yo, depi l ap pale, nou wè se afè Bondye k ap travay. David rive nan yon okazyon, David di avèk Golyat, W ap mache sou mwen avèk nepe, gwo frenn ak ti frenn, men mwen menm, m ap mache sou ou nan non Seyè ki gen tout pouvwa, Bondye lame pèp Izrayèl la. Se li menm ou te mete an defi vin goumen avè w. Se pa t mwen menm ou t ap pale a, tande! Se pa t mwen ou t ap pale mal, tande Golyat! Se te Bondye menm ki t ap desann nan Golyat. Ebyen, nan non ou t ap pale mal la, Golyat, m ap vanse sou ou. David parèt sou Golyat. Li mete wòch nan frenn li, nan djèn li, nan fistibal li. Li tire Golyat. Golyat kò, Golyat tonbe. Li vanse sou Golyat sa a ki te di èske se yon chen David voye sou li a. Li pran Golyat sa a, li pran frenn ki te nan men Golyat la, li koupe tèt Golyat avèk li. Sa yon aswè a. Di dezame, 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 di dezame. O le chen di dezame, o le chen di dezame, o le chen di dezame. Mwen dezame Golyat, mwen dezame Golyat, mwen dezame Golyat, mwen dezame. Mwen maladi dezame, lanmò dezame, desepsyon dezame, mwen dezame. Non de Jezi. M pa konn ki Golyat ki te anfas ou. Li frape atè, li dezame. Li pran menm frenn Golyat la koupe kou la avèk li. Golyat te pwopoze pou l fè chen avèk li. Nan kòd a David. Ebyen, sa w konn David fè? David bay chen nan bwa manje kò Golyat. Ranvèse non, ranvèse non, ranvèse non. Ranvèse non, ranvèse non, ranvèse non. Ranvèse, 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 ranvèse. Ranvèse, ranvèse, ranvèse. Ranvèse, ranvèse, ranvèse. Ranvèse, ranvèse. Ranvèse, ranvèse. Ranvèse, non de Jezi. Sa le ranvèse, le ranvèse. Sa ènmi an te pwopoze pou ou an, se li Bondye fè, wi. E mentnan, menm David sa a, k ap pale nan Sòm 144, li vèsè 15 b an, ala bon sa bon pou yon pèp revni vè Bondye li. Mentnan, ankò, li rive nan Jerizalèm, di kote de Jebis, David pral mennen yon lòt batay. Nan 2 Samyèl chapitre 5, lè David rive la kounyeya, kisa w konn fè l konnen? Èske, tande byen wi, yo fè konnen ke ou pa menm ase pou moun je pete yo avèk moun. Li ba ou byen. Donk, di avèk David konsa,